mesaj la ki te enpòtan pou Senyè Jezi Kris la. E mwen di nou mèsi a chak grenn moun ki te kapab ede m arive 1 K e kounye a n ap pati pou 1400 abòne, m ap pran ti kal pou m kapab rive 1400 abòne. Mwen di nou mèsi e pou patisipe e dèske nou te mete ansanm avè m pou m te kapab rive kote m ye la. Men sèl sa m ap mande nou, e toutfwa ke nou gade videyo, souple like videyo, e lè sa YouTube ap agrandi travay la. Lè sa YouTube ap wè di ok travay ke m ap fè a, ok li pozitif. Ou konprann? E lè toutfwa ke nou pase nan videyo, nou gade videyo se vre men malgre sa nou pa like videyo, e lè sa, sa se ke e travay la pa enpòtan. Menm jan ke nou te ede m arive kote m rive a la, e se konsa tou nou kapab ede m, nou kapab wè si m kapab monetize chanèl la. Pou mwen swete nou ke Bondye ankouraje nou. Men sèl sa m ap mande nou, e toutfwa ke nou gade videyo, souple like videyo, e lè sa YouTube ap agrandi travay la. Lè sa YouTube ap wè di ok travay ke m ap fè a, ok li pozitif. Ou konprann? E lè toutfwa ke nou pase nan videyo, nou gade videyo se vre men malgre sa nou pa like videyo, e lè sa, sa se ke e travay la pa enpòtan. Menm jan ke nou te ede m arive kote m rive a la, e se konsa tou nou kapab ede m, nou kapab wè si m kapab monetize chanèl la. Pou mwen swete nou ke Bondye ankouraje nou nan tout sa ke n ap fè. Se la m te vle vini avè nou, ke gras Bondye beni nou. Pa bliye fè sa pou mwen. Se la m te vle vini.